E answit, yo di fò m toujou mache ak rezon m. Men nan swit aritmetik, mètrès di m si m ta fè VN plis 1 mwens VN, l ap egal a R ki se rezon m. Sa se fason m santi. Bonswa tout moun. Bonswa tout sipòtè, tout abòne. Jodi a se yon plezi pou mwen fè videyo sa pou m vin pale nou enpe de mwen menm avèk chanèl YouTube sa. Nou salye tout elèv filo nan vil Senmak, pou nou pa di Ayiti menm. Nou salye egalman Filomat Promo nan Bisantnè. Mwen rele Jean Milove, mwen se yon slamè. Pou m pwouve w sa ke mwen di a, An nou pran san nou pou nou gade ti bout video sa ansanm. Nan analiz, se ou menm ki fè m konprann lè m wè expo lnd 100 analize m l ap ban m 2. Paran m toujou di m, se lè m di A pou m al di B, men nan pwobabilite kondisyonèl, ou se sèl pwofesè k te fè m konprann P de A sachan B. P de A sachan B. E answit, yo di fò m toujou mache ak rezon m. Men nan swit aritmetik, mètrès di m si m ta fè VN plis 1 mwens VN, l ap egal a R ki se rezon m. Sa se fason m san konplèks pou m konvenk ou m ap vin avèk agiman m. Men nan konplèks, mètrès di m pou m gen fòm polè, fò m ta gen modil avèk agiman m. M p ap gen ase de tan pou m pale de estatistik avèk aritmetik. Men depi m di Mesye Wesley Joseph, M di yon òm politik ak yon machann matematik k ap simaye fich teknik. Mwen se pitit Latibonit. Mwen se moun komin Petite Rivière. Mwen fè etid mwen nan vil Senmak. Nan okazyon gradyasyon Filomat Promo a, nou te fè moun yo viv tèks sa kote ke nou eksplike reyalite nou menm jèn k ap tèmine ann Ayiti. Gade eta edikasyon isit, edikasyon isit pa gen manman l pa gen papa, s on bèlmè ki leve l, li chaje ak ti sè, se pèdi tan ak pase mizè ki leve l. Edikasyon isit pa konn si l anwo, si l anba, li pa gen rele, li pa gen reponn, li pa gen moute, li pa gen desann. Edikasyon isit se tankou yon pon altènatif k ap fè moute desann. Vi avèk jan piblik la te apresye travay la, mwen sezi opòtinite sa. Mwen bay tèt mwen yon manda pou nou travay plis, pou nou fè mesaj yo rive kote yo ta sipoze rive. N ap di nou tout travay ke mwen menm mwen pral fè yo, y ap disponib sou chanèl mwen an, ki se Lòbèy Ayiti 509. Pou travay sa yo reyisi, n ap bezwen sipò w. Se sa k fè n ap mande w pou w abòne avèk chanèl la, like videyo nou yo, pataje videyo nou yo, e pa bliye kòmante pou bay avi pa w anba videyo yo. M adrese m espesyalman ak lajenès. Lajenès, ann fè sosyal pito, menm ke m konnen sa ka petèt pike. Ann leve kanpe, rabòday la fè twòp tole. Ankò se sou nou tout vye slogan yo vin tonbe. Men se pa sa ke n te merite.